Bonswa, bonjou, bonswa, bonswa, bonswa fanatik Dany Fans yo, kòman nou ye? Mwen swete ke nou tout nou trè byen gras a Dye avèk Jezi. Avan tou, mwen di nou tout joyeux Noël et bonne année 2021. M pa konnen kilè m ap retounen sou chanèl la ankò. Ok, dakò. Nou deja wè nan tit la de kiyès mwen pral pale, de Milova, ki se Darline Octavius. Nou wè tit lan di Milova ak fiyanse l. M pa afiche moun pou moun. Se pa mwen k pral di, se sa, se kesyon repons yo te poze Milova ki te nan show e Wisterline ou Westerline. Ebyen mwen menm mwen vini ansanm avèk videyo sa pou nou kapab tande sa Milova di. Avan tou, m ap di nou tout bonswa. Ann ret branche. Nan lari a, pil otorite, hein, otorite dèyè, ou pral nan studio la, sekirite. Ou prale, ki kote nan bal la, sekirite. Li poko two ta, Milova, tu travay, w ap fè kòb, m panse la, tout feeling sa ou ka jwenn yo, hein. Non, kounya m ap travay, m ap fè kòb pou m prepare avni pitit mwen. Ah, ou gon pitit? Non. Ah, ou prevwa gen pitit? Bien sûr. Ou gen 24 ans, ou prevwa gen pitit nan 1 an? 2 ans? 2 ans, si l vini nan 1 an, m ap pran l. Ah ok, tu es mariée? Bon. Poukisa lè yo poze jèn yo, jeneralman jèn yo kesyon sa, kòmsi m wè yo respire, hein, m pa konprann. Èske se tèlman. M fiyanse. Ou fiyanse e ou wè ta bag? Je sais pas. Se yon bag dyaman ou pè pran lari avè l, hein? Non, sa gen 2 ans, sa gen 2 ans. Ou gen 2 ans fiyanse. Oh, kiyès ki jwenn chans sa, hein? Yon bèl ti tonton. Yon bèl ti tonton ki rele. Non. Poko rive la. Poko rive la? Ok, n ap kite sa pou pita. Wi. Ok mes amours, nou wè kote ke Milova di li fiyanse. Ebyen, m pral fè nou tande avèk kiyès, avèk ki moun e ki fason, nan ki jan ke li fiyanse avèk moun sa, ki tip de moun ke li ye. Men avan tou, gen yon moun ki di konsa ke Milova, bon ou kwè li te di li marye ak sivil la deja nan yon prank Marie Gina avèk Dènye Dimansyon. Tonnè boule m, m pa konprann aktris sa. Li fè m pa kwè youn, li fè m pa kwè youn menm ladan yo. Bon, m pa konnen kisa moun sa vle di de Milova, paske Milova genlè te gen yon prank deja avèk yon moun ke sa te pase. Ebyen, mwen pral fè nou tande vrè rezon an. Kòmanse avèk MK jiska jodi an. Ok, mwen te nan yon gwoup ki te konn fè videyo, epi Maestro Kerwill se te reyalizatè gwoup lan, li potko gen gwoup MK Agency, epi li se yon moun ki trè cool, ki trè respektye, epi li te plis alèz avè m, avèk Anabelle. Epi lè m vin kite pwodiksyon an, li menm li vin kite pwodiksyon an tou, epi Maestro Kerwill vin fè yon gwoup, li mete m, li mete Anabelle, epi men nou. Se tou. Wi, se tou. Men gen ti rumeur m tande sou YouTube lan. Ou konnen, m fè ti rechèch pa m. Non, men pale, enhen. Konn di mazora m gen drone. Yo di ke ou te gen yon relasyon amoureuse avèk MK. M te gen. La ou sou plato Westerlie Show, ou te di w ap reponn tout kesyon. Klè avèk fanatik yo la pou rumeur yo fini. Paske nou bouke a bagay sa, hein. Èske w te gen yon relasyon amourez avèk MK? Èske w toujou gen yon relasyon amourez avèk MK? Èske w prevwa gen yon relasyon amourez avèk MK? Ki 3 nan posiblite sa yo m ba ou, kiyès ki de miz la? Ok, ban m di w. Plizyè fwa mwen moute live, mwen di mwen avèk MK nou pa gen yon relasyon. M di sa. Donk, mwen m toujou di sa, yon moun ka poste nenpòt nèg sou YouTube la, w di se mennaj Milova. Depi m pa moute, m pa apwouve l, ou jis. Ou pa poste l? Ok, bon Milova, kòm m te wè w t ap kouri pou kesyon an talè a. Nan medam sa yo, ke ou jwe feyton ansanm avèk yo, èske sa poko rive w ke ou antre an relasyon avèk mennaj yo san youn ladan yo pa konnen? Oubyen, èske ou an relasyon, èske sa rive w deja ou an relasyon avèk èks youn nan yo? Poze kesyon an byen Westerlie. M konnen w konn sa w ap ou mèt poze l byen. Kòman w konnen m konnen? Al dirèk. Ebyen n ap chache plas. Non. Ou pa ka di m ou konnen. Non, poze kesyon an byen pou fanatik mwen yo byen tande mwen pou m byen reponn ou. Ok. Kesyon sa gen 2 volè. Kesyon an gen 2 volè. Èske sa rive w ke nan pwodiksyon an, nan feyton w ap fè bagay? Mwen m pa twò byen konn bagay sa yo. Ou konn sa m wè, ou vle se mwen ki pale. Men w ap poze kesyon an byen. Men se kesyon m ap poze e ou k ap pale. Mwen m pa konnen. Ok. M jis konnen Milova Octavius Darline est une bonne actrice, voilà. C'est tout. C'est tout. Se ou k pral fè m konnen w la sou plato a, ou konprann? Ok. An fèt rekonèt ou, konnen an, Ayisyen pran l mal. Mal, ok. Ok. Premye volè, èske sa rive w deja ou nan relasyon avèk mennaj youn nan medam sa yo? San yo pa konnen. W ap reponn sa, apre sa n ap pran dezyèm volè a. Ok, pou m reponn ansanm avèk kesyon Westerline nan, sa poko janm rive pou m byen avèk on moun, menm pou m ta gen bonjou ansanm avè w, pou m ta nan relasyon avèk mennaj ou. M twò dwòl pou jan de E mennaj ou nan yo pa janm koze avè w? Non. Ok. Dezyèm volè, èske sa poko rive w renmen avèk ex youn nan medam sa yo? Ok, Westerline, ban m di w yon bagay. Kesyon w ap poze a se, Moun ki nan vi m nan ou aprann konnen ke se ex Fednaelle li ye. Poze kesyon an byen. Oh! M sezi. Pa gen dlo? On ti dlo silvouplè. Poze kesyon an byen. Poze, m konnen se kesyon an. Gade sa m vin aprann. M pa t konnen non. Ok. Moun ki nan vi w lan se ex Fednaelle? Bien sûr. Vwa, oh, m sezi. Kiyès? Strong? Quelle idée, non. Non mwen, ki lòt ex? Te gen, gon lòt, kiyès? Men, se pa Strong ki premye mennaj Fednaelle, c'est quoi l'histoire? Ah, men w avèk premye mennaj Fednaelle lan la? Non chéri doudou, poze kesyon an byen m ap reponn. Ok, moun ki nan vi w lan se ex Fednaelle? Wi. Fednaelle te renmen avè l? Wi. Nòmalman? Wi. Lè l te renmen avè l la, ou te konn bay Fednaelle konsèy? Non. Ok. Banm di w wè kesyon sa w poze m nan. Poukisa l ap souri? Oh Jezi. Poukisa kesyon relasyon toujou fè yo souri? Banm di w, ou branche. M gen dwòn. Ou gen dwòn. M fèk achte 4 dwòn. Ok, m konprann. Met youn sou do lakay ou. N ap avanse. Ok. Wi. Mennaj Fednaelle la, ex mennaj Fednaelle la. Pale byen wi, mennaj Fednaelle la. Ex mennaj Fednaelle la, se li ki nan vi m. Ou wè bagay sa, yo jwe avè l, yo jwe avè l, y ap mache avè l ti pa, ti pa, ti pa, ti pa pou l rive sou YouTube la. Mwen m lage l. Eeh talè fò m fon ti respire. Wi fanatik yo. Ex Fednaelle se li menm ki nan vi Milova ki se bestie Fednaelle. Milova kòman Fednaelle wè relasyon sa ou renmen avèk ex li? Bon Ex mennaj mwen se tout jounen lap text a Fednaelle yo. Ok mes chers amours mwen kite nou ansanm avèk videyo sa. Se nou menm ki konnen kijan nou pral jije ak repons sa Milova bay nan cho sa li menm. Se nou menm ki konnen kisa Milova di yo, èske nou a, èske nou nou jije li bon, èske nou jije li mal. Ben nou pa Bondye, nou pa ka jije moun. Men an yon sòt ke se zanmi, se ex zanmi w, byen ke li byen eksplike, lè l te avèk mesye a, li potko zanmi ak Fednaelle. So, sa vle di ke se lè ke l vin zanmi avèk Fednaelle, epi li vin kon, li ka vin konnen ke Fednaelle se te ex mesye a. Sa vle di nou menm nou la pou nou fè ti kòmantè nou. Silvouplè pa fè kòmantè yo long, fè kòmantè yo enpe kout pou mwen pou m kapab li. E depi w gade videyo a, banm yon like. Ou menm ki poko abòne, vini abòne pou kapab konnen plis de sa ki ap pase nan show a. Mwen di nou tout babay, m ap kite nou ak kèk kòmantè. Fedna pa gen chans non yo toujou pran rès je Miloza sèch Bondye zen sa gen poul fè spak sou youtube la na dim humm kòm lion pa bezwen milova se sak fè koupe ak lion gadon koze humm ou pa bezwen di ou dwòl milova ou deja bon moun sa di milova li pa bezwen di li dwòl li deja wè milova dwòl bon ou kwè li te di li marye Bon strong ki te premye bon fout ben ayisyen mezanmi kòmantè yo ale twò vit pase m pa kopye kòmantè yo twòp pou mwen kapab li l pou nou nou menm nap li kòmantè yo epi nou menm nap kite kòmantè pa nou anba videyo a babay.